Hey guys, kòman nou ye? M espere nou anfòm, nou deja konnen non m se Badass Fine Empire. Ebyen nan videyo jodi a w ap jwenn diferans ant lavi Rutshelle Guillaume e Blondedy Ferdinand. Ret gade videyo a pou w ka konnen tout bagay. N ap kòmanse ak bèl kreyati sa ki se Blondedy Ferdinand. Tout non li se Blondedy Ferdinand. Li fèt nan 4 out lan ane 1983. Li kòmanse karyè li avèk 8 an. Li ta pral jwe premye wòl enpòtan l nan yon fim ki rele I Love You Anne nan lane 2003. Li te vrèman jwe wòl li a byen. Aprè fim sa anpil moun te vin konnen l. Konsa anpil pòt te vin ouvri pou li. Lan lane 2004 li te pran yon Ticket d'or. Se te pou meyè prim li pou yon fim ki rele La couleur de la dignité. An 2006, li ta pral kouwone pou meyè aktris pou yon lòt fim ki rele Destin tragique. Li gen anviwon 2 pitit. Li se yon madan marye, li se yon antreprenèz tou ki jere biznis li byen. An ane 2017, li ta pral asosye l ak yon pwodui ki rele Sirèt Kosmetik ki gen pwopriyetèz li ki rele Florence, bon zanmi li. Malerezman kèk tan aprè yo te vin arive divize. Blondedy te kontinye lanse l nan biznis. Li te ouvè premye biznis li ki se Queen Blondedy Shop kote w t ap jwenn perik avèk cheve, krèm po avèk yon lòt pwodui ke pou medam yo sere devan yo. An lane 2017, Blondedy ta pral fè anpil fanatik li yo sezi yon jou, yon bon jou konsa J-Beatz kontakte l, yo antann pou yo konkli yon mizik, premye eksperyans li. J-Beatz te fè l fredone nan yon mizik anpil moun t ap felisite l. 7 desanm 2017, yo lanse premye mizik yo ki se Renmen m renmen w. Aktyèlman la, mizik sa depase 4 milyon view sou YouTube. Aprè mizik sa, Blondedine tou devni yon polivalant. Yon bagay ke mwen renmen nan Blondedy Ferdinand, li pa janm fache pou sa moun ap di ni buzz ke yo konn fè sou li. An reyalite, li vin wè kijan de pèp ayisyen ye. Anpil moun fache ap pale mal de nouvo mizik li fèk soti a ki se Fanm 2 pye pantalon ki feat Machel. Malgre y ap fè vye kòmantè, yo di ke vwa l pa bon sou mizik la, li still rete pozitif pou bravo Blondedy Ferdinand, bon travay. Vrè non li se Rutshelle Guillaume, li fèt nan lane 1988, yon jou ki te 28 jiyè a Pòtoprens. Ane 2019 la fè l deja gen 30 an. Li fèt nan yon fanmi ki gen 3 pitit, li se inik fi ke papa l genyen. Rutshelle gen anpil pasyon pou mizik. Premye patisipasyon nan yon gwoup ki te rele Rèl, yon gwoup fòmasyon mizikal ki konpoze pa laplipa dè jèn atis nasyonal dè za. Pandan l te gen yon gwo fòmasyon mizikal ki t ap fèt sou teknik vokal ki òganize pa Emile Michel ki se James Germain e Stevenson nan yon Abone w, aktive. Yon kote ki rele Fokal. Jou sa Rutshelle te bay yon bèl prestasyon ki vrèman bèl. Prestasyon sa li te tou jwenn 2 bèl pwojè, yonn ki rele Kè de Femme, pou m site sa sèlman. Ruth te tou entegre l nan pwojè sa an septanm 2011. An 2013, karyè Ruth la te tou pran vòl. Tout Ayisyen toupatou te vin dekouvri ke Rutshelle se yon bèl grenn atis. Li te tou lanse yon premye grenn mizik li ki rele Kite m kriye. Mizik sa fè anpil siksè e rive nan zòrèy medam yo. Aktyèlman n ap pale la, mizik sa depase 292 mil view sou YouTube. Rutshelle se yonn nan fanm ki resevwa plis kritik. M panse si Rutshelle t ap viv selon fanatik yo ak sa moun ap di, li t ap gentan swiside tèt li deja. Dèfwa, e fanm parèy li ankò k ap denigre l. Malgre tout kritik yo, li still ap kontinye karyè l. Anpil nan nou ka wè ke li pa ret sou mizik la sèlman, kote li lanse pwòp pwodui li ki se valiz. Li tou gen non l ekri sou li. Kote chak grenn valiz ap vann a 70 dola ameriken. Pandan kèk mwa pase, kote li te lanse yon mesaj pou kèk dizaynè tou jwenn chans yo. Kote li te lanse yon challenge pou dizaynè yo fè yon valiz sa k pi bèl la ke l ap tou pran l pou l travay avè l. Chak sa l kreye, Ruth pral bay repwodui l, dizaynè a ap gen 40 pousan pou chak valiz ki vann. Antouka Ruth bravo. Abone w, aktive ti klòch la si w ta renmen ret konekte ak.